Hi guys, sa k ap fèt? Cher nan kay lan. Mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan. Mèsi a tout moun ki vizite pou premye fwa. Si w poko abòne, abòne, abòne kounya. Paske mwen pral poste anpil videyo chak, mwen 2 fwa pa semèn, kòm mwen te gentan di li deja. So, mwen prale dirèkteman sou sijè an. Mwen gen anpil moun, anpil, anpil moun ki ap ekri m an prive. Men yo pa janm fè kòmantè anba videyo yo. M pa ka di w èske se paske moun sa yo on jan pè pou lòt moun k ap gade yo pa ta renmen konnen, yo pa ta renmen lòt moun gade, konnen egzakteman kisa y ap di an. Oh, I don't know, but yo ekri m nan mesaj prive. Yo ekri m sou Instagram an prive. Yo ekri mwen sou Facebook an prive, apre yo fin gade videyo an, but majorite nan yo ekri m sou Instagram e Facebook. Like, yo pa vrèman, I mean, yo pa vrèman kòmante anba YouTube videyo yo. Mezanmi, kòmante anba videyo yo paske sa ap ede m anpil. Menm sa nou di m an prive a, nou kapab ekri l anba comment videyo yo. So, m gen anpil moun ki ap mande mwen, èske sa difisil viv ansanm avèk yon lòt nasyon? Èske sa difisil, kòman paran mari mwen reyaji, kòman fanmi mari mwen reyaji lè ke yo vin aprann ke nou ansanm, o lè nou te renmen? Yo gen anpil kesyon ke y ap poze m, an menm tan, kijan moun gade nou nan lari, èske yo toujou prejije nou nan lari lè yo wè nou de ansanm? Ann gade. Gen lòt kesyon toujou. Èske nou pa konn fè diskisyon? Pa gen relasyon ki pa konn fè diskisyon. Bon, gen de kòman, mesaj ke yo voye ban mwen. M ap reponn kèk nan yo pou jodi an. Premyèman, èske li difisil pou viv ansanm avèk yon blan? Well, kòman m te ka di sa? Kilti nou diferan, pa vre? Kilti nou vrèman diferan, men sa pa vle di ke li difisil. Se menm jan m te ka di m nan yon relasyon avèk yon Ayisyen, yon nasyon ki menm jan ansanm avèk mwen. Nòmalman, pral gen bagay ke nou dakò antre li, gen bagay ke nou pa dakò ansanm. Ou wè sa m di w lan? Se yon balans li ye. E pa pou di w se paske li se yon blan ris, oubyen mwen se yon Ayisyèn. Yes, nòmalman, kilti nou diferan ap toujou, jan m sot di l talè a, ap toujou gen diferans. But, nan ka pa m nan, m pa pral sugarcoat anyen. M pa ka di w kisa k fè sa, men se tankou, pa rapò a eksperyans mwen genyen deja, pa chase yon moun konplètman, konplètman diferan. Konplètman diferan, kon di moun yo di, m se yon moun ki yon jan difisil. Don't get me wrong, I'm a good person. M se yon bon moun, m gen bon kè, men pa gen moun ki pa gen move kalite. Gen moun ki gen bon kalite, gen moun ki gen move kalite an menm tan. I mean, tout moun gen bon e move kalite an menm tan. Ban m pran l, ban m redi l ankò. Tout moun gen bon e move kalite. So, mwen se konsa. But pa chase youn nan moun pa rapò avèk eksperyans mwen te genyen deja. Se youn nan moun ki sipòte m anpil ak tout BS mwen yo. Paske m se yon moun ki ka difisil anpil e an menm tan mwen ka fasil. So, lè nou nan mache nan lari, gen anpil moun ki toujou ap gade nou. Yeah, se nòmal. But fason m wè yo gade nou, se pa nan yon move fason. Ou wè sa m di w lan? Se pa move fason. Se toujou like, oh, you guys cute. Oubyen yo toujou di li, yo toujou felisite nou ansanm. Yo di, oh, you guys cute, or whatever, bla, bla, bla. But se pa pou di w yo gade di, oh, sa de moun sa yo ap fè ansanm, yon blan, yon nwa. So, m poko jwenn sa so far. Apre sa, èske paran li aksepte? Te aksepte. Premyèman, mwen avèk Pacha, nou pa t fè anpil tan renmen. Sa son diferan story m a di nou kòman nou rankontre, kòman nou te vin ansanm. But nou pa t vrèman fè anpil tan renmen. E lè nou deside, lè li mande m maryaj, li mande m maryaj sou yon mwa edmi nou ansanm. Yeah. Li mande m maryaj sou yon mwa edmi nou ansanm. E mwen di l wi. Ou va di, oh, tèt ou cho, bagay. Non, tèt mwen pa t cho. Mwen di l wi. lè li mande m pou m marye ansanm avèk li. Sou yon mwa edmi, mwen, paske, rezon k fè m di l wi, ou konnen aprè ou fin fè plizyè eksperyans, depi moun, kòman m te ka di sa, depi moun nan se moun pa w li ye, w ap santi sa. Li vini natirèlman, natirèlman, ou p ap fòse anyen. I mean, m pa konn kòman pou m esplike sa. Sa se yon bagay ou ta sipoze eksperyanse ou menm pou ta konnen sa m ap di an. Paske li menm li diferan. So, mwen di l wi, epi nou tann, m kwè, konbyen tan, prèske, aprè, prèske sou 1 an, nou marye. Mwen, yon afè de 8, 9 mwa, nou tann, nou marye. So, an menm tan, nou t ap viv nan menm kay. Aprè mwen fin di l wi, m reponn li pou maryaj la. Sa se yon long story. Pou m ta di nou kòman li mande m maryaj sa, m a gentan di nou story sa aprè. It's funny. So, yeah, paran li t ap viv an Ris, li pa gen anpil fanmi. Paske li gen manman l, papa l, grann li avèk yon frè. Paske se yo de a sèlman. De frè. So, li pa gen sè. So, yo te rekonèt mwen nan videyo, men yo potko janm rekonèt mwen fas a fas. Epi, non, yo pa t gen okenn pwoblèm. But, sa m santi, byen ke m pa pale lang nan, men sa m santi, papa l te panse ke se yon bagay like, you know, short term, men Pasha pa yon moun ki konsa. Li pa yon moun ki pou di w like, short term relationship, paske moun li te ansanm avè yo kite an, se 7 an yo te fè ansanm. E Pasha gen 31 an. Pasha pa yon moun ki gen anpil laj ke sa. M kwè dam sa li te ansanm avè yo kite an, sa se te dezyèm mennaj li. Yeah, se te dezyèm mennaj, moun li te ansanm avè l nan tout vi l. So, mwen se twazyèm nan. So, yeah. Paran li, papa l te panse ke se yon bagay li ta pral kite, se yon moun li ta pral kite a pou yon ti tan. Se pa okenn, se pa anyen li te fè ki te fè mwen panse sa, non. Se paske fason Pasha ap pale, paran l te panse ke nou pa t ap rete pou anpil tan. Lè l vin aprann ke li mande m maryaj. Lè paran yo vin aprann ke Pasha mande m maryaj. Which is good. Men, ban m ba w di w, paran yo aksepte m, yo renmen m, yo vini, ni frè an, frè an te vini, li te fè 2 semèn ansanm avèk nou, nou te vwayaje, nou t ale Lake Tahoe, nou te ale San Francisco, Los Angeles, California. Nou t ale plizyè kote ansanm, nou fè 2 semèn ansanm ap vwayaje, e li vini lakay lan, li fè nenpòt 3, 4 jou lakay lan ansanm avèk nou. So frè a te vrèman renmen m, avan menm mwen te rekonèt paran l fas a fas. Sa nou te gentan marye, wi, nou te gentan marye lè frè a vini. Aprè, manman an avèk papa a vin vini, paske nou te gen yon dezyèm maryaj, jan mwen te di nou an, yon dezyèm maryaj nou te fè nan legliz. Ou konn wè aprè w fin marye nan kot, epi lè se kretyèn ou ye, w al marye legliz, you beni bag, an nou di sa. So lè l t ap fè beni bag lan, papa a avèk manman an te vini. Moun sa yo fè 2 semèn ankò. Waw! M pa ka ba w manti, se yon fanmi ki ineksplikab. Manman a papa a renmen m anpil e m renmen moun sa yo anpil anpil. M pa konn kòman pou m esplike sa. M pa t janm panse m t ap jwenn yon bèlmè e bòpè ki tolere m konsa e mwen tolere konsa an menm tan. An palan de sa, wè sa? Sa se manman ki voye l pou mwen soti an Ris. Dam sa, menm si yon grenn djakèt oubyen yon grenn mayo, ou konnen peyi yo, or whatever sa li an, li pa pase 2 mwa pou l pa voye pou mwen isit Ozetazini. I mean, e pa bezwen, e tande m tande l vin, bagay la vin jwenn mwen. Gen grenn nan an menm tan. Moun sa yo tolere m anpil. So, san repwòch, family an tolere m anpil e mwen menm tou m tolere yo anpil paske moun sa yo, yo ineksplikab. Yeah. Apre sa pou, m kwè m te kòmanse pale de kòman nou ye lè n ap viv nan kay la ansanm. Èske li difisil? Non, li pa difisil ditou. Li pa difisil ditou. Pasha se yon moun ki fè lavi m plis fasil an menm tan. Li se yon moun ki care pou mwen an menm tan. M kwè nou gen 2 zan ansanm. Nou gen 2 zan ansanm. Nou gentan gen 1 an de maryaj. Li pa chanje ansanm avèk mwen. Okontrè, si l chanje, li chanje pou plis, you know, de bon. But li toujou rete menm jan, menm afektye ansanm avèk mwen. Si m ta gon tèt fè mal. Se yon moun ki, ou konn wè gen moun ki yo rele overprotective. Se yon moun ki, si m ta gon tèt fè mal, oubyen m gon vant fè mal, oubyen m ta fè an nan kabann nan, epi li leve, l ap fè, "Baby, are you okay? Ou okay? Ou anfòm?" Like, se yon moun ki care pou mwen. Si l soti nan lari a, si m manje, wè m poko, nou poko gen timoun, si m anvi manje yon bagay, m di, "Baby, I wanna eat this." Kounye a l di, "Ban m yon segonn." L al dèyè l pou mwen yon moman, oubyen l rele pou yo pote l vini. Like, se yon moun mwen pa ka plenyen de li. Apre sa, si nou konn gen diskisyon, wi nou konn gen diskisyon, pa gen relasyon pa konn gen diskisyon, but nou pa janm pase yon sware san ke nou pa pale de sa k pase an, epi nou chita, nou jwenn yon solisyon de sa k pase an. Se toujou enpòtan, whatever moun li ye an ou ansanm avè an, oubyen w zanmi tou, ou ta gen yon diskisyon, oubyen ou ta gen yon pwoblèm ansanm avèk moun nan, ou gen yon bagay li fè ke ou pa renmen, se chita pale ansanm avèk li pou kapab jwenn solisyon sa k pase an. You know? So, yeah, à vrai dire, pou mwen menm, se yonn nan meyè chwa ke mwen te kapab fè, e jiska prezan m poko regrèt, e m pa kwè m ap janm regrèt le fè ke m te chwazi yon moun blan pou m marye ansanm avèk, byen ke mwen te gentan konnen sa m ap fè, m te gentan konnen kisa m te vle tou. Depi dènyè mennaj mwen te gen ansanm avè, mwen te ansanm avè an, dènye moun mwen te ansanm avè, mwen te di, mwen pa bezwen gason ayisyen ankò. An m pa di gason ayisyen, m di m pa bezwen gason nwa ankò, peryòd. Si se vwayaje pou m vwayaje, m al yon peyi ki konplètman diferan, kote pa gen gason nwa pou m marye ansanm avè, m ta pito fè l. Pa otan, lè m rankontre ansanm avèk mari mwen, m pa t ap chèche pou okenn moun, m pa t ap chèche okenn moun lè nou rankontre. Epi nou jis rankontre konsa. M di Bondye mèsi jiska prezan la. M konn montre l kèk mo kreyòl. Yeah. Li konn bon kèk ti bagay. M ap montre yon ti bout videyo kote m ap fè l li an kreyòl. Byenveni nan Se Pasha. Mwen vin pataje yon enfòmasyon ki trè enpòtan avèk ou. Se yon sèvis sante pou moun ki viv Ayiti. Sèvis sa vrèman enpòtan pou tout moun Ayiti genyen l. Se yon sèvis ke fanmi ou Etazini ka mete ou ladan pou $1 pa jou yo peye Etazini. Ak sèvis sa yo ka jwenn sèvis jan ou pou tèt yo lè yo vizite Ayiti, epi yo ka ba ou sante primè pou ou Ayiti. Yeah, li trè enteresan. Epi pou moun ki di m pou m prank li yo, pou moun ki di m pou mwen fè videyo ansanm avè l kote m ap fè l pale kreyòl yo, m ap fè sa wi, m ap fè sa, but li, mwen te pale avè l de sa, li di m konsa, si nou grandi chanèl lan, ede m grandi chanèl lan, gen plis moun k ap gade, then l ap aksepte pale kreyòl ansanm avè m nan videyo an. I mean, nan chanèl. E vwala, se konsa ke relasyon an nou ye, relasyon an ye, e se konsa ke fanmi li aji ansanm avèk mwen. So, se moun ki gen bon kè anpil, jan wè mwen sot di nou an. Donk, si nou bezwen konnen plis, pa bliye abòne sou chanèl lan, kòmante, kòmante anba videyo yo. M konnen vrèman ou vle ekri m an prive, ou santi l yon jan plis, you know, pèsonèl, e mwen vrèman apresye sa. Don't get me wrong, mwen vrèman apresye sa, mwen renmen sa, but gen anpil moun ki ta renmen wè comment ou, epi yo, like, yo ouvri yon konvèsasyon anba videyo an. Mwen vrèman ta renmen wè sa. Ede m grandi chanèl sa. Share paj lan, kòmante, abòne, epi di m egzakteman kisa w ta renmen konnen. Kisa w vle next video an pou m fè l sou li. Mèsi anpil. Ciao, ciao.